Bonjou e bonswa avèk nou tout ki nan legliz El Roi de Grâce en Grâce. M espere ke nou anfòm e m espere ke nou ap bouje e avèk tout enèji gras a Dye. Jodi a se yon gran plezi li ye pou mwen, pou mwen menm pou m kapab kominike avèk nou de tout sa ki bon e de sa ki enterese pawòl Bondye a tou. Se toujou vrèman e stipefyan, vrèman eksitan, pou m byen di w, lè w ap dekouvri de se de bèl pawòl ki gen nan Bib la. Bèl pawòl ki bon pou ou, ki bon pou mwen, ki bon pou tout sosyete ayisyèn nan. E nan yon sezon kote jenn gason, jenn fanm pa priye ankò, e nan yon sezon kote li pi difisil pou viv jodi a ke jan w t ap viv yè. Genyen ki nan laj mwen ki kapab menm sonje lè yo te gen 13, 14 an, jan bagay yo te fasil. Lontan, lè n te konn ap tande manman nou, papa nou te konn ap di jan ke tan lontan te pi bon, nou pa t konprann. Men, a laj ke nou ye kounye a, nou kapab di wi, an verite. Nou konprann, e se menm jan an tou, timoun nan jenerasyon sa yo, jenn gason, jenn fanm nan jenerasyon sa yo, yo poko konnen, men yo pral gade nan 10 an ankò. Lè yo menm yo devni granmoun ki nan laj nou, y ap di, kèt, lè m te piti, sa te pi bon. Li ta bon pou nou aprann de Bondye. Aprann paske l te vin anvan nou, li la jodi a e l ap toujou la. Lè w aprann de Bondye, sajès li yo pa janm pase mòd. Lè w aprann de sajès ki nan Bib la, 2000 an pli ta, li toujou aplikab. Pami sajès sa yo, youn ke m ap gen pou m pataje avèk nou jodi a, se yon pawòl ke Jezi Kris li menm te di. An nou louvri Bib nou. Nan Matye 13, se nan vèsè 31 a 32 a, Jezi Kris li menm li t ap pale. Li te fin ba yo yon parabòl sou kesyon ble mawon. E kounye a, li vle kontinye pale, vle kontinye ansenye yo. Si y ap koute, y ap konprann. Men si yo p ap koute, yo p ap konprann. Menm jan an tou, si w ap koute, w ap konprann. Si w p ap koute, ou p ap konprann. Nan eksperyans w ap fè jodi a, gen anpil rezon ke ou menm ou genyen. Si w ap gade sou tèt ou, si w ap gade sou kouraj ou, si w ap gade sou antouraj ou, resous ou, resous manman w, resous papa w, pou w dezespere. E si w ap gade sou leta sitou, monchè, se pi mal. Men, si w ap gade sou Jezi, si w ap gade sou sajès ki sòti nan Bib la, se de bagay ki konplètman diferan. Pawòl sa ke Jezi li menm li te di a, li enpòtan pou ou jodi a. E li enpòtan pou ou nan moman dezespere yo tou. Pou w kapab kontinye etidye sajès. Jan ke li di nan Sòm 119 vèsè 11 la, sonje l byen. Sa se yon atou ke tout kretyen ta sipoze genyen, ta sipoze konsyan de enpòtans sa genyen nan lavi yo. Men sa l di, nan Sòm 119 vèsè 11, li di, Mwen sere pawòl ou yo nan kè mwen pou m ka pa fè peche kont ou. Anpil nan nou ap goumen avèk peche a yon nivo ke n pa ta sipoze ap goumen avèk peche. Men n ap goumen avèk peche konsa paske nou pa sere pawòl yo nan kè nou. Paske pawòl Bondye a la pou l pwoteje nou. Menm jan Lespri Sen an te pwomèt nou, di l ap fè nou sonje. Men kisa Lespri Sen an pral fè nou sonje si nou pa konn anyen nan sa pawòl la di? Pifò nan nou, nou konn plizyè chante. Pafwa nou konn chante levanjil, nou konn anpil chante nan mond lan. De nos jours, ou konn anpil slogan. Men, kisa w konnen nan sajès sa Bondye li menm li di w yo? Sa Jezi li menm li di a nan Matye 13 vèsè 31, li di, Jezi ba yo yon lòt parabòl ankò, li di, Wayòm syèl la sanble ak yon grenn moutad. Yon grenn moutad, yon nonm pran epi l simen. Li simen l nan jaden. Li pi piti pase tout semans yo. Men, lè l pouse, li pi gwo pase plant. Li vin yon gwo pyebwa, kote zwazo nan syèl vini epi yo fè nich yo sou branch lan. Youn nan pwovèb ke Ayisyen renmen, se ke yo renmen di ke wòch yo te jete a vin devni wòch kwen kay la. Bon, ou kapab di sa rive nan yon nivo kote anpil nan sa w ap aprann petèt nan pawòl Bondye a jodi a, ou gen dwa ap inyore l. A, ou di, ou poko bezwen sa. Ou di, a, sa twò piti, m konn sa deja. Men, se tankou Ti grenn moutad sa, ki se yon ti kal bagay tou piti, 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 piti. Ou gen dwa genyen l nan pla men w la, ou pa menm ka wè l non. Li di, se grenn moutad sa ki vin devni yon gwo bi pyebwa, kote tout zwazo vin fè nich. M ka di menm moun ki te plante l la, avèk lòt moun ki t ap minimize l la, menm lòt ti plant petèt ki te t ap gade l sou aparans lan, yo tout prale pran frechè anba pye moutad sa. Ou menm ti jèn, ou menm granmoun tou, tan ou genyen jodi a, sa ou menm w ap aprann avèk li a, sa ou menm w ap fè avèk li, fason w ap eksprime w, fason w ap aplike tan sa, li enpòtan. Li enpòtan. Li pa sèlman enpòtan pou fè lajan, li enpòtan pou kiltive sajès. Paske gon lè l ap pi difisil pou w kiltive sajès. Jodi a ou ka kenbe Bib la nan men w. Demen si ou ka kenbe l nan men w. Ou kapab aprann de li jodi a. Jodi a ou ka tande mwen. Demen si ou pa ka tande mwen. Jodi a ou ka gen yon telefòn, ou ka gen yon ekran devan w ki pèmèt ke w jwenn videyo sa. Demen si vle, li gen dwa disparèt. Aprann itilize tan ke w genyen an yon fason pou demen si vle pou w pa regrèt li. Aprann apresye moun ki avèk ou. Pou demen si vle, pou w pa regrèt li. Aprann renmen moun ki alantou w yo. Aprann apresye wòl yo jwe. Yo gen dwa pa pafè, yo gen dwa pa a 100 pou 100 sa ke ou menm ou swete yo t ap ye a. Men aprann de yo pou demen si vle l pa pi mal. Paske menm jan avèk ou, mwen aprann. Mwen aprann ke yè mwen pi difisil ke jodi mwen. Pafwa. E menm jan tou, yè mwen konn vin pi difisil toujou. Chak lè mwen m panse, ah, kèt mesye, bagay yo pa ka pi mal ke jan l te ye a. Bon, Bondye montre m ke, monchè Sandro, gen bagay ke w pa di. Kite m montre w. A chak lè ou menm ou panse ke sezon ke w ye a, li gen dwa pi mal. Kite Bondye montre w. Dayè, Bondye li menm li gentan di w ke sajès yo, yo pa vini konsa konsa. Ou kapab pran asansè si w ap etidye Labib. Ou kapab pran rakousi a si w ap etidye Labib, si w ap li Labib souvan. Men, e menm jan an tou, ou kapab aprann li pa eksperyans, kote w ap kolboso, kòt w ap kase, ponyèt w ap kase. Anpil pwoblèm kapab rive avan menm ke w aprann kèlke leson. Tankou ponyèt mwen la a ki gen yon ti pwoblèm, ke w wè m gen yon bagay ki mare li. Mwen aprann. Pandan yon dizèn de fwa, m kapab di m eseye jwe baskèt, m frape. Dènye kout pou te koukou yè, m nèk manyen yon boul baskèt, dwèt mwen frape. M panse se dwèt mwen sèlman ki frape. O o! Avan m al dòmi, ponyèt mwen, m prèske pa ka leve l. Lontan m te konn jwe, lontan m te ka jwe. Men petèt kounye a, li vin yon ti jan pi difisil. Kondisyon ke mwen imajine fizik mwen ye a, li pa nan eta sa vrèman vre. M souzestime kapasite m, ke m p ap fè ankò. Men kanmenm, konprann li jan w vle l la. Ke tan w gen kounye a, ou sipoze aplike l byen. Enjoy li nan fason ki pozitif. Kapasite ke w pa genyen, ke w gen tan nan moman an pou mete l nan tèt ou a, mete l. Paske on lè l ap pi mal. Ti grenn moutad sa a, ke w menm gen dwa ap inyore a, w ap di, ah, monchè, mwen menm, mwen pral aprann teknik Windows, mwen pral aprann tèl bagay, e se enfòmatik m ap aprann. E, ok, ou ta renmen aprann bagay santi bon, ki mande marenn ak parenn, donk, konnen ke l ap atann pou gen marenn ak parenn. Men, fè aksyon, tankou plante grenn moutad la. Wi, anpil moun gen dwa pa konprann sa w ap fè a. Men plante grenn moutad la. Paske w pa janm konn kilè ou menm pral pare. Ou pral pare solèy sa, lapli sa, anba grenn moutad sa. Malgre l te parèt minim nan epòk ke w t ap plante l la. Atansyon.